Konpwèt, degaje w, konpwèt, degaje w. Degaje w. Yes, degaje w. Nou bezwen pou nou èske jodi a la pitit la ye pou di nou pase mizè sa pou nou pa ka mete deyò. Fò nou fè kò nou, sere l, sere l, sere l pou al dèyè pitit yo la, sere l, sere l pou al dèyè l. Se gwo cheval nou konn, sere l pou Cheval ou. Sere l pou ale, pou al dèyè l, pou al dèyè pitit gason la, pitit gason la, al dèyè l. Al dèyè pitit gason la, cheval blan la. Al dèyè l. Cheval la, rache l. Rache l, menm jan ou feray. Pou mennen pou al pran mèt li. Konnen ou konnen. Ki pou vòlè nou menm. Si se pou vòlè kòm se menm jan vòlè yo de minòt. Nou bezwen konnen minòt sa se pou nou. Difikilte, menm nan pwoblèm. Menm bouche penitansye, menm konnen, menm si w mouri, ou toujou gen menm pouvwa, ou toujou gen menm otorite. Se pou degaje w, chache pran yo tout nèt, tout sa k mouri yo. Pase pran tout sa k gen bon kè yo, pou nou al met ansanm, pou nou met Cholzer deyò. Paske Cholzer nan penitansye enfo. Paske m konnen nou pa konn kite pitit nou dòmi deyò. E nou renmen pitit nou anpil. Degaje w, pou al chache Cholzer met deyò. Pase pran Lafòtin, Pòl, Peren. Tout sa k mouri deja yo, pou nou fè yon feso, pou n al fout dife sou al di yè dimanch a tout Ariel Henry ki kondane Cholzer nan prizon enfo. Degaje w, paske m konnen nou gen pouvwa. M konnen w te renmen Cholzer anpil, m konn fanmi sa se yon fanmi ki renmen pitit yo anpil. Ou p ap kite Cholzer rete kontinye rete nan prizon. Se pou fè travay.